pou n di ke yo te vivan. Olye de 10, se 12, e olye de 11, se 13, paske genyen 3 ki pa prezan. Gen youn ki te prezan, li gentan ale, e youn nou sot fè foto ansanm avèk li lakay li, e akoz de sante, sa pèmèt ke l pa ka prezan fizikman jan lòt ansyen yo la ansanm avèk nou. Donk mwen panse ke sa vle di kèlke choz. Se yon mesaj trè klè ke komite a voye. Yo, yo, antre, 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 pa gen pwoblèm, antre. E se yon mesaj trè klè ki lanse nan peyi an pou l pati a lechèl entènasyonal, kote ke nou konn valè moun. Se pa lè moun mouri pou ke nou mete yon bandwòl devan simtyè li devan lakay nou pou n di l ke nou te kontan ansanm avè l. E se nan optik sa a ki fè konpetisyon sa a li menm li reyalize pou yo kapab onore 13 moun anndan kominote sa a, pou n pa di dezyèm seksyon Bwadlans, aswè a ke ki pral resevwa plak, meday, pou di yo mèsi pou fyète yo kòm dirijan, jwè, antrenè, gadyen, tou sa, e anndan zòn sa. E pou sa nou pral resevwa komite, e nou pral resevwa prezidan komite an, m te pale de Donald, se mesye sa a ki pral nou pral resevwa komite. Mèsi Jesly. N ap remèsye Bondye ki gen tout pouvwa, ki se mèt inivè la. E se gras a li ki fè jodi a nou reyini tout moun sa yo kote ke nou pral onore 13 ansyen foutbolè e dirijan foutbòl nan seksyon Bwadlans lan. N ap remèsye gran komite a, e komite lokal la. Donk, nòmalman, nou panse lè a pral fè nou defo si n ta ka prezante chak moun grenn pa grenn. Men nou gon briefing paske tout moun an konesans avèk komite ki t ap òganize aktivite sila. E n ap remèsye laprès e pale, ekri e televize. E yon remèsiman espesyal pou lè medya an liy, kote ke yo te pèmèt tout le monde kapab viv evènman sa. E nòmalman, nou pa ka pa remèsye ekip foutbòl yo, ki se Bataillon de Dericourt, Bilbao FC, God is Good de Saint-Clair epi Vétérans de Bwadlans ki te patisipe avèk nou nan tounwa lan, e se gras a yo ki pèmèt tout moun sa yo kapab reyini jodi a. N ap remèsye tou e ansyen foutbolè yo, dirijan yo, e yo menm ki te kite yon eritaj pou nou, nou menm nou rekonesan anvè sa. E se sa k fè jodi a, jenerasyon pa m nan, yo chwazi onore jenerasyon ki devanse yo. Rezon, se paske yo te twouve yo t ap jwe foutbòl, yo t ap dirije foutbòl, epi nou menm, lè yo fin ale, nou pran larelèv. E sesi, jenerasyon pa m nan gentan ale, genyen k ap vini dèyè k ap pran larelèv. E se sa k fè nou di se valè ki rekonèt valè, nou menm ki konnen sa moun sa yo te vo pou nou nan seksyon an, an matyè de foutbòl epi e lòt aktivite ankò, paske moun sa yo ki prezan la jodi a, se pa yo sèl ki te konn jwe foutbòl Bwadlans. Men, an tèm dikon, an tèm de solidarite, aprè yo fin ale, donk gen nan yo ki toujou fè chanpyona foutbòl, gen nan yo ki fè ti pepinyè ekip foutbòl, gen nan yo tou ki toujou ap dirije foutbòl, e gen nan yo tou menm lè yo pa gen tan, gen aktivite foutbòl, yo toujou prezan. Donk nou pa ka pa salye e tout ekip swa pou yon rezon ou pou yon lòt ki pa t patisipe avèk nou, e n swete nan dezyèm edisyon an y ap la ansanm avèk nou. E n ap remèsye gwo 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 bout tonton moun sa yo ki pèmèt. gwo aktivite sa fèt jodi a. E moun sa yo, gen nan yo ki nan entènasyonal, gen nan yo ki nan peyi Dayiti. E se yo finansyèman ki bay kout men ak sa yo genyen, sa fanmi yo genyen, sa yo travay yo redi yo fè, pou yo kapab bay nou menm jarèt pou n ka reyalize gwo aktivite sa. Se sa k fè nou gon remèsiman espesyal a Junior Valcin, di Ti Pouchon, se youn nan moun ki ede nou a reyalize aktivite sa grandyozman. Nou genyen Hermé Prophète, se yon lòt moun ankò ki ede nou reyalize aktivite sa grandyozman. Nou genyen Jimmy Altéus ki te la avèk nou, malerezman li gentan deplase paske fò l ale kanmenm, depi lè a rive li pa ka rete nan peyi a, men l te pase kèk jou ansanm avèk nou nan konpetisyon an. Nou genyen Ronaldo Pierre. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo la ansanm avèk nou sou teren an. M pa konn si l deplase deja. Ronaldo, si w pa deplase, m swete ke w rive. Nou gen Ronaldo Pierre, nou gen Jacques Cius Vilus, di Ti Joe, se yon ansyen gadyen. E nòmalman, se moun sa yo ki ede nou a òganize aktivite a. Nou gen Frantzy Mondestin, Ti Dam. Mesye sa yo se menm jenerasyon avè m, se koyekipye nou te jwe nan kòk chante ansanm. Donk se yo menm ki bay sa yo genyen pou ke aktivite a li menm li kapab fèt jounen jodi a. Nou pa ka pa remèsye yon moun ki te devanse nou kòm Filton Pierre. Se youn nan moun ki ede nou reyalize aktivite a. Mesye sa yo Ozetazini. Nou gen Obéi Maxi. Pou tout moun ki konnen sou non Bonè, se youn nan moun ki bay nou kout men pou n reyalize aktivite an. Nou gen Kelly Alteris, ki gen non Ti Papout, se ansyen jwè kòk chante tou. Nou gen Joseph Ganel, ki se pitit Derikou. Nou genyen Azuris Ronel, di Wourous. Nou gen Ti Jan Marasa. Se timoun ASB ki ede nou nan konpetisyon an. Nou gen Wisly Valcin, Krèm Miami. Nou gen Josny Altéus, Philemon Edouard. Se lenfatigab, nenpòt sa genyen te mèt yon gout, de gout ki toujou la ansanm avèk nou. E s on moun ki toujou trè trè kouraje, nenpòt aktivite ki genyen askè l ede nou. Nou genyen e Jerry Konpè tou. Moun sa yo ki ban nou gwo kout men pou nou kapab reyalize aktivite sa. Nou gen Move ki gen non gade Doplim pou moun ki konnen misye se nèg ki nan menm jenerasyon avè m tou, se yo ki ede nou. Mezanmi, nou pa ka pran anpil tan pou n ta remèsye tout moun, men n panse ke nou fè le devwa, nou fè minimòm nan e kote nou rekonesan anvè moun ki ede nou reyalize aktivite sa. Mèsi bokou Josly. E n panse nou pral pase nan faz pou n ta kapab remèt plak donè yo epi meday yo. Donk nou pral kòmanse. Jimmy, a kiyès nou nan kòmanse? Kòmanse nan premye a. Terisma. Terisma. On ti moman. Voltè, Voltè, Voltè. Voltè Dieu. Non, non, non. Non, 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 li. E n ap kòmanse ansanm avèk Valcin Polius. Li pa prezan. Li pa prezan. N ap gen Bon Pwen. N ap kontinye ansanm avèk Bon Pwen. Wi, Volcy Bon Pwen. E Volcy Bon Pwen, se youn nan ansyen yo. E se li menm ke nou ap premye onore aprèmidi an. N ap kontinye rapidman ansanm avèk dezyèm Monpren an. Dezyèm Monpren. Charles Monpren. Charles Monpren. Se dezyèm nan. N ap bat bravo pou sa. N ap kontinye ansanm avèk Etienne. Paul Estimé. Estime Paul. Estime poko prezan. Ale vit. Gustave. Li pa prezan. Gustave ki pa prezan. E n ap rele yon ansyen pami tout ansyen. Se la bon ti tan. Ban m di nou yon bagay. E moun ke m pa site non l lan, nou tout konnen. Se yon abitye. E jiskaprezan nan kad ansyen Donald ki gen ekip foutbòl, misye gen Bataillon de Déricourt, kounye a n ap resevwa Pierre Olio. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Ancien des anciens. N ap kontinye rapidman. N ap rele yon ansyen, se Moralis Olibris. Se mesye sa ki pral onore kounye a la a. E n ap mande pou bat bravo pou ti bòbòy. N ap rele Voltaire. James, James. Mesye James Voltaire. Se li n ap mande bat bravo pou li silvouplè. N ap kontinye. Michel James. N ap rele Michel James. Seguer. E sou non Seguer, konsa? Ok. N ap kontinye toujou. N ap rele ankò yon fwa Mathurin, mon ami frère, Mathurin Clément, Zangui pour les amis, pour les frères, mon prêtre vodou, alyas Joe Manioc. An 74, ki t ap asiste m ap jwe foutbòl. Bat bravo pou Joe Manioc, silvouplè. N ap kontinye. N ap rele Saint-Just Thélusma. E ansyen dè zansyen. N ap kontinye. N ap rele Saint-Just Alfred. Li pa la. Nou fè deja. Ok. E n ap rele anfen. Joseph Joël. La toute dernière. Joseph Joël. Mesye Joseph Joël. Se ansyen. Bat bravo pou Joël, silvouplè. Byen, mèsi bokou. Nou panse ke nou fè premye pati la. E Jocelyn, san pli tade, nou pral gade pou nou wè si nou ta pran 2 entèvansyon nan ansyen yo ki sot onore yo. Donk nou pa ka pran plis. E si ta va 3, nou pa ka pran anpil, anpil, anpil tan. Donk.